Fleury on the beat. Lil Design. Chak moun nan vi sa gen yon moun k ap fè l souri. Menm lè l san mwayen, prezans li konte pou li. Li ka pa bon nan zye yon lòt, men l bon pou li. Mwen ka menm wè bote l son lò san l pa souri. Eskize mwen ti cheri. Ah, yon ti kouzin mwen, ou konnen. Yon moun fou tou, konsa yo mande yo menm. Ou menm ankò? Ah, ankò, kisa m fè w chouchou? M espere w jwenn machin nan kounya. Non, y ap pot machin nan ban mwen talè. Non, si toutfwa w ap sòti tou, ou bezwen woulib, m ka toujou ba w woulib, sa w ye la. Blofè a make nan vizaj ou. Mesye deplase devan m nan tande. Non, chouchou, blofè. Bon bagay wi. Pa men pastè wi. E vrèman? Wi. Ou menm kisa w ye la? Ti pastè. Ti pastè? Oh, oh. Pitit yon prezidan pa ti prezidan. M te panse ti boujwa t ap di. Malè sa bon. Sa k gen? Sa k gen? An e lè w vin byen pase a nèg ou? Ou annik wè man yon moun ou pa menm tande m menm. Bon près fache w pou vin byen pase. Ou sot ap regle pil tenten. Vini tande baz. M di w vini. Tande jenòm. Alò! Sa k gen la papa? Sa k gen la papa? Ah, m pa renmen lè m ap ba w respè ou toujou ap pran ka kò ou pa vle pran respè nan men m nan non frè m. M bezwen Baz, m pa t ba w envitasyon. Epi yo di w lakay la m bay sinistre ou bezwen nan. Bon m konnen manje w twò fache. M renmen tande w nèt lè m di w m vin kote w pou m pale avè w, w ap vin di m konsa si w te ban m randevou. A vle di m pa t nan w m ap vin kote w m bezwen gen randevou avè w. Baz, m gen aktivite m jere baz, si w ap di yon bagay di l vit baz, di l vit. Wè la e sou bras m kanpe. M tande yon nèg wil ou ye papa. Sa domine m wi frè. E ou k de love li an papa? Bon. M ta ba w byen frekan baz. Sa vle di, esplikasyon w vin fè m nan oubyen w vin di. Pandan w di esplikasyon m vin fè w la, lajan m ap gade a e love li k ap ateri. Baz, m gen dwa, m gen dwa. Hey, jan w wè m nan. Konsa m danjere. Talè, talè, talè. Jan w ap gade m nan, konsa m danjere. Avan m ap pale, avan m ap pale. Bèl fanm. Love li poze. Ou pa gen dwa pou w ap frape chwal la fò konsa non bèl fanm. M pa bezwen konnen. Se yon leson m vin fè, se yon leson. Jan w wè m nan. Konsa m danjere. Love la toujou sou kou. Hey. Bèl fanm. Poukisa w pa tande m? Tande m. Non, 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 gade, gade, gade. Bèl fanm. Non, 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 rèt anpè. Ou pa konn biznis mwen avè l. Rèt anpè. Nèg la Bèl fanm. E jere w pou jere afè w avèk chwal la pou touche jèn fanm. Kisa m pral jere afè m avè chwal la? Sa w ap di m la? Jan w wè m nan, nan de gason m. Konsa m danjere. M di w konsa, ou twò anlè, fòk ou fè w poze w. Jan w ap gade m nan, konsa m danjere. Gade, ban m lajan m nan, ban m lajan m nan. Lè w ap fè malveyan, wi. M pa prale san lajan m nan. Kisa? Enben l ap manje m si li ka manje m. Ale, bèl fanm. Ale pa vire gad dèyè bèl fanm. Epi jere afè w avèk chwal la. Ale lwat la pou le moman. Jan w wè m nan. Konsa m danjere. Kòman ke pa Pedro ki la? Jan w ap gade m nan. Konsa m danjere. W ap gate leson m la. Aboudayi! Kèt mesye. Pou dat misye di m tann li la menn, misye ban m randevou. Kòman misye fè fake konsa menn? Damn! Fuck man. Yo, a gen la frè. Ah monchè, ou fake jiska mò wi menn. Yo, e pa fake non menn. Ah monchè. Yo, pa gen pwoblèm. Yo, gade menn, ann rantre anndan non menn pou n al pale. Tann, nan ki kay? Nan kay pa w la monchè. Nan kay pa m nan? Non monchè, n ap pran la pito, n ap pran la pito. Mèt pale, n ap pran la pito. Eksplike m non. Kounye a kèk fanm ki ba w kèk mato ankò. E kòmsi w te konnen frè. Tande non menn. Ban m non, tiye m non. Yo, ou konnen madanm mwen an menn, sa m toujou ap esplike w de li a. Yo, fanm mwen anpil la menn. Ti dam anba a la jan lè. Ya, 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 ban m non. Enben met nan men m menn, met nan men m. Oh. Monchè, fò w nan pwoblèm frè m. E vre? Monchè, ou konnen fò w renmen bagay sa yo frè m. Anpil, m konnen w renmen ti fanm ou anpil. Monchè, sa w konnen k pase frè m? Ya. Lòt jou menn, m pa konn sa k pase frè m. M pa konnen manzèl kenbe m lakay la menn. Serye? Ah, bon m ap di w monchè. Sa y fò, sa y fò, sa y fò. Sa manzè fò. Monchè, tout sa m fè manzè pa ret sou mwen non menn. Li pap janm ret sou ou monchè, bon poul mouye w, li pap janm ret sou ou monchè. Monchè, yo, m cho frè m. Yo, sonje m te konn pale w pou bèy sa yo menn. M di w gen fanm agoch adwat bèy sa yo pa bon pou ou. Bon, gade imaj ou, gade etò w kounya. Yo, fò w fini, ou pa renmen, fò w fini. Yo, fò w fon poze, papa. Bagay yo pa konsa, menn. Yo, baz. Tann, ban m di w yon ti bagay. E kòmsi w panse se yon dènye ti stòk fanm ki rete, w ap bat pou fin epize dènye ti stòk ki. Monchè, medam yo anfòm, medam yo anfòm, men toutotan m jwenn pou m pase, m ap pase, men fanm sa frè m, sa se yon lòt bagay. Enben, degaje w, papa, degaje w. Yo, baz, kòman w ka ede m rekipere fanm nan? Ou konnen e sèl ou patnè m e nan ou m kwè, e ou k tout pou mwen, baz. Ou wè la, san ou, m tou di m p ap jwenn fanm sa. Monchè, pandan w ap di m sa la, w a tcheke m yon lòt lè ankò, paske yon pentad m ap tann la menm. A monchè, men, a monchè non. Yon pentad m ap tann la, ban m yon lòt bri ankò. W tande m? Baz, ban m di w yon ti bagay. Chak nèg gen biznis pa yo a regle. E frè m ou ye vre, mwen m ap jere pa m, w ap jere pa w. Ou gentan gen pwoblèm pa w, okontrè mwen frape m pral frape. Yo baz, jere m non men. N ap pale men. Jere m non men. Tcheke m yon lòt jou. Yo, jere m non men. N ap pale, ou mèt poze, n ap pale. Yo, m ap tcheke w wi men. Ya ou mèt tcheke m. M pral frape kounye a, n ap pale. Anben ok, m sou wi men. Respè frè. Anben ok frè m. Men Lovely ale papa w vin fè pòz lò la frè m. Aprè sa m pap fè sa pou ou ankò non zanmi. Pandan w t ap pouse m nan gade mwen k ap defann ou zanmi. Baz, nou ka travay ansanm wi baz. Men fini kote w te jwenn mouchwa sa zanmi? Nan pòch mwen, mwen toujou mache ak, li pa swiv sa non, mouchwa Ayiti wi. Pandan w ap di sa tou fòk ou manyen peye dèt ou. Fòk ou manyen peye dèt ou. Baz nan kisa m ye baz, nan kisa m ye baz, m pral peye dèt la menm. Ou magouyè twòp wi papa, fò w manyen peye dèt ou zanmi. Epi m vin la m ap ba w respè, ou rete min dò, ou pa ret sou mwen. An pasan m di w baz nou ka travay. M ba w kòw osi. Ay fout. Hey! Lè y ap bay lajan yo mwen k ap touche tou. Kòman ou touche a? Ay men m pa. Sa mwen nan men lwa pou kòb la vin nan. Kòman nan men lwa? Ou ap fè leson, w ap touche, pa gen pwoblèm non. Bon mwen pwofesè mwen nan men kòb la. Direktè. Non monchè, pa gen bagay sa monchè. W ap fè leson, m ap touche, m ap resevwa kliyan yo. Baz, jan w ap di sa an pasan, m gen yon bèl ide men. Yon ide pou nou fè yon sant dapèl. Yon sant dapèl. Edo, jan w magouyè kounya la m ta bezwen fè sant dapèl avè w, m ta al fè sant dapèl. Gade de tenten mesye. Bèl bagay li pral ye baz. Bon, si w vle apiye m nan baz, m ap la, m ap travay epi ou menm sa w ap fè, w ap mache chache kliyan, ou gen 25 pousan. Non monchè, kòman 25 pousan? Oh oh, ou chita m ap chache kliyan 25 pousan. A men ou ap travay? Non monchè, 50 50 pou l ta ye zanmi. Non, enben m pa sou sa frè m, fè afè w pou kont ou zanmi. Kòman fè, kòman fè? Ou vin gade sa m baz? M deja gen yon patnè m la ki te gentan rele m sou afè biznis la zanmi m, ou konnen antreprenè pa jwèt nan vil lan zanmi m. Kote lajan an bèl la e la l ye. Kote bagay la bon an se la l ye. Wè baz, wè m plen moun la baz k ap ekri m. Lè fini ou jan w fonksyone pa bon. M pa ka fonksyone ansanm avè w. Gade w dwe machann pafen an la, e pou m te kite l frape tèt ou tout mi yo la. Pou m te wè, trennen w nan eskalye a la pou m te wè sa w t ap di l. Bon m di w yon bagay. Ou wè sant dapèl sa nou pral fè a, li pral rele sèvis dè mansonj. Non monchè. Ou konn yon nèg serye m ye nan vil la monchè. E avan yè m bay Love yon ti pirili zanmi. Ki mele, a vle di ou menm, ou pa menm gen yon goud nan bouda w. Ou p ap travay. Ou p ap fè, ou wè menm la baz m nan lari a baz, m pa lan fanm. E sa. An an, li lè l fin gwòs nan men w la, w bay a ke w al okipe l. Non monchè, m ba l pirili a, m pa ba li a avèk lòt eta. Se vre m brase. Men m pa chache pwoblèm met nan mouda m nan, m deja gen pwoblèm pou kò m deja. E sa k bèl la, lè m ba w ti pirili, m ba w ti flè, ou toujou di konsa, kèt min, ou pa janm p ap mache avèk ti flè, ti pirili. A fò ki bon. A monchè. Chak 5 goud, 5 peso pirili avèk 100 goud flè a pote yo ban mwen. Kòman pou m pote yo ba ou? Bon m razè ba. Kòman pou m pote yo ba ou? Fò m fè medam yo gade m gwo. Ou menm se kredi w ap mache achte pou w pa peye, mwen m pa nan bagay sa. Ou konnen mwen, m s on nèg serye, fò m fè medam yo kwè nan mwen tou. Kwè nan ou? Fè kaka. Fò m fè medam yo kwè nan mwen. Baz Benny, men sa fè a, banm esplike w byen. Oh piti, kòman la? Oh, manman, sa w fè la? Anyen menm pitit, pwoblèm. Sa k pase w? Biznis mwen kraze nan men m pitit. Humm, m pa etone. Ou si tèlman okipe nèg avè l. Kote m jwenn lajan mwen okipe nèg sa? Kòman mwen okipe nèg avè l la? E sa k pase l menm? Valè bagay m gen pou m regle nèg m nan pral okipe avè l. E sa k pase l menm? Ay, twòp moun achte kredi. Li fini gwo malandren yo bay pou pèd wa la. Sant dapèl la l ap rele sèvis dè mansonj. Sa vle di ke se yon sant dapèl m ap chita yon kote, moun ki gen pwoblèm ak mari, madanm, si gen yon fanm mari l kenbe l, li bezwen bay yon bèl bout manti, li mèt rele m. Si gen yon nèg, madanm li kenbe l tou, li bezwen bay yon bèl bout manti, li rele m. Nou bay sèvis pou tout bagay, tout moun, tout tip de sèvis. Si fwaye ki pa ka mache, ti blòdè ki bezwen manti bay medam yo, yo mèt rele m baz. 25 pousan m di. Konbyen fwa ou ranje avèk manti w yo deja menm ou? Bon nou fèk ap kòmanse monchè. Monchè fè espò tande zanmi. Baz chache moun. Tou manti pa fon. Tou pran nimewo m nan baz, tou pran nimewo m nan baz, ann ale, ann ale, fè vit, fè vit, fè vit. Tou manti pa fon, lè fini papa, e pa konsa pou n fonksyone tande zanmi. 8 29 baz, 8 29 nan men. M sonje m te gen nimewo sa wi nèg. N ale baz, tou pran nimewo m nan ekri m. Sa, avèk sa m pral fè sèvis sant dapèl la baz. 829. 663. 663. 85. 85. 66. 66. E mezanmi, m ap ekri w wi papa. M ap ekri w. Tcheke moun, tcheke moun. Tcheke moun baz. Ya, lage, lage, n ap pale. M t rankontre avè l dèyè a la pitit. M wè l pran pòz lwa, oh, pou m ranje kòm avè chwal yo. Lè fini ou konn kiyès m wè avè l ankò? Patnè ki toujou ap bay piwili a. M pa janm raple l non. Li toujou gen yon ti piwili, yon ti flè l ap ba moun. Li menm ankò m wè k ap sitirè l. Bon, ti patnè sa, bon, mwen menm lè m ap pase, li pa janm pap ban m ti piwili. M pa pran l man. Ah, initil sa pa janm gen. Bon, Pedro a cheri, Pedro sa pitit. Bon, m mèt di e li kraz biznis lan nan men m. Men ou pa fout ou al vann nèg Pedro a kredi. Se jan l vini an cheri, vini dousman pou m vann li pi. M kwè pou mennaj li li te di konsa pou m te vann li. Aprè sa, chak kou m wè nèg sa gen pawòl l ap ban m pitit. A la fen pitit a. Yo renmen fanm konsa yo pa gen kòb pou yo okipe fanm se achte kredi m sezi. Ou menm madanm o, tèt chaje. E sa w fè menm pitit di m non. Anyen menm pitit, ou konnen. Biznis lan ki kraze nan menm sèlman akoz de ti bagay sa yo genlè pa vann sitou ala menm tan ou dwe m yon ti lajan peye m non. Se son lòt bagay madanm nan ta pran. Kòman lòt bagay la? Bon, m ap pale pou Pedro ou menm ou dwe m Men kote m gen lajan? Kòman kote ou gen lajan? Men w ap bwè kola avèk Pitit men depi maten sèl ti kola sa m bwè wi. M pa gen. Ban m ti kòb la men ou byen raze la. Ah cheri pa fè m sa ou konnen lè m gen lajan m peye w. Konb kilè w konn peye m konsa? Konbyen mwa kòb la gen nan men w? Bon, ou menm m ap pale pou Pedro, bon ou menm Diana, Diana. Si m pa gen lajan kisa w bezwen m al fè m al vòlò? E nèg sa w genyen an sa pou ki? Nèg sa depi kilè l voye yon goud pou mwen? Li pa janm voye yon goud pou mwen. Ou pa manje, ou pa bwè, ou pa peye kay? Oh manje, peye kay, ebyen ma dòmi nan lari. M pap dòmi nan lari papa. Lè n ap vin achte, men pwoblèm m gen avè nou, lè n ap vin achte afè a moun, nou vini byen dousman, men kon pou nou pè nou tounen dyab pou nou manje mèt a bagay la ankò. Gad istwa m pran avè nou mesye. Salut bébé. Bon sa w gen la chérie? Sa k gen ankò? Talè, chak jou w ap pede vin sou plas, vin sou plas, m ap rele w m pa ka tande w bebe. Fò w konnen moman solitid sa yo p ap bon pou ou chérie. Sa sa itil ou? Ah bon w konnen chérie, m bezwen w de tout fason. M konnen kisa. E bebe ban m di w. M konnen se vre fò w fè jalou, men fò w ka eseye tande m tou bebe. Gade, men sa k pase. Ou konnen dam ki pou lave pou mwen an, li te malad, li pa t ka vini. Li te oblije voye yon ti dam vin lave pou mwen. Cheri, m pa wè poukisa w oblije fè tout jalou sa yo, bebe. Ou pa jwenn fig la? Ah, kòman fig la? Pase m remake se sèl fig la ou poko kale pou fè la djòl mwen. Talè, ban m di w yon bagay tou. Bay yon moun yon moman sèvis, bebe. Nan kisa ap deranje w? Ou pa konn se ou k madanm marye m, bebe? Ah bon? Si m ta bay yon nèg yon moman sèvis, sa pa t ap deranje w? Talè, ban m di w, ban m di w yon bagay. Pa di m lè w vin la e bwè w vin bwè non. Kòman sa? Paske m vrèman pa konprann. M pa fè l, w ap rele m bouzen. Talè. E si m te fè l menm? Talè, ban m di w. Kòman pou bay yon nèg, yon nèg yon moman sèvis la? E w konnen. Si m byen konprann, ras pa konn pèdi vre? Oh. Just ou pa ranse avè m tande. Oh non, fò m di w sa. A bon frekan w ye? Talè, ou vle di m e kot lame w pran? Oh, gadon tenten. A bon pèmèt ou ye? Cheri m pa pèmèt, men fò w ka eseye konprann. Ou pa ka ap di m pou w bay yon nèg yon moman sèvis. E wè w te wè m? Ou fin pale? Cheri, eseye konprann mwen bebe. Èske w fin pale? Non, m poko fini, men w poko konprann mwen. Bebe, m pa vle w bebe. Lavi sa vre mesye. Pou yo dja la se m konsa mesye.